Nan kad inisyativ lokal pou konbit Lak Mireac, nou kòmanse aji sou vèsan sa ki alimante pati lak sa, paske li nan rantre an. E efè yo, efè ewozyon yo, yo te vrèman vizib, paske gen anpil mikwo ravin ki gentan kreye nan espas lan, e gen wout ki pote plis dlo avèk sediman pou alimante lak lan. Nou fè premye aksyon yo la, men gen yon ansanm aksyon ke nou ap kontinye fè, paske gen anviwon 5 vèsan ke nou dwe trete, e si yo rive trete, y ap rive bay de bon rezilta, y ap rive pèmèt ke dlo an kalite e kantite disponib nan lak lan, l ap rive bloke sediman ki ap antre an kantite nan lak la, epi pwodiksyon pwason ap vin ogmante. Donk, devlopman ekotouris ke nou ap pwomote pou espas lan, avèk entèvansyon pou reforestasyon yo fèt, ap vin gen pi bon rezilta. Nou konnen ke Ayiti gen yon relyèf mouvmante, yon relyèf aksidante, e ke moun ki gen tè nan tout espas yo kontinye fè jaden sou yon seri de pant ki pa amenaje. E teknik ke yo itilize pou fè jaden yo, se pa teknik vrèman ki kapab konsève resous tè avèk resous dlo yo. Donk, ofil di tan ke yo ap aji sou espas yo, ke yo p ap pwoteje vèsan yo, sa vin alabaz depi gen lapli, gen degradasyon alèd de lerozyon, li pote tout tè sa yo ale, epi ofil di tan, w ap konstate ke se wòch mè an, sa vle di grizon an, e wòch la ki rete, lè a li vin pa ap pou ke yo fè agrikilti, oubyen mare bèt, oubyen pou fè nenpòt lòt bagay. Se vrèman gwo risk. Men pwochèn fwa, pa met piman. Entèvansyon teknik sou vèsan ke nou ap travay yo la, se sèy an sak de tè, se itilize sak ke nou achte nan boulanje yo ki te genyen farin, e mete tè ladan yo, epi aranje yo swivan nòm teknik yo pou konstitiye yon seri de sèy ki ka ede nou lite kont ewozyon. Di menm kou, nou deja itilize teknik klewonaj lan, ki se itilizasyon bwa repous avèk klisad banbou oubyen pay ki ankò ede nan lit kont ewozyon yo. E alavni ke nou ap genyen pou nou itilize sèy ki fèt avèk wòch, byen ke sa egzije anpil resous finansyè e ke nou konnen konbit lan se enèji moun yo, se fòs moun yo, se detèminasyon kominotè lan ki mete ansanm, se lajan moun yo, se manje moun yo ki pèmèt egzekisyon ke nou wè yo. Anfèt, sa fè nou limite nan chwa teknik ke nou ta sipoze fè ki ta ka plizoumwen bay de rezilta ki plis perèn. Se pa yon konbit ki kòmanse jodi a, e se kounye a nou ba l non, men li kòmanse petèt depi zòn 2006, 2007 yo, kote nou kòmanse avèk travay rebwazman ki t ap fèt sou sa alepòk nou te rele Savann Meyak. E jodi a, si yon moun ta di Savann Meyak pou nou, se yon ensilt li t ap ye, paske lè n ap rantre la, n pa wè savann ankò. E tout espas la, li gentan bwaze, e petèt nou fini avèk ab forestye yo, kounye a nou rantre nan faz mete ab fwitye ki kapab vrèman itil. Non sèlman nou gen onb e ab forestye yo, kounye a nou pral gen fwi tankou mango, kenèp, zanmann, gwayav k ap disponib. E lè yon timoun di l ap pase bò isit la, l ap pase avèk kè kontan paske yo konnen y ap jwenn amizman. Mesaj ke nou voye lanse, nou lanse bay tout kote pou di ke si nou mete men nou kapab ansanm. Alò prezans nou la, kòm nou pa san savwa sa, ke prezans nou nan Lak Miyak li pa yon Travay n ap fè la yo, m panse m depi avan menm ke yo te konstwi lak la, se travay ki te sipoze fèt pou te wè kòman yo pral pwoteje espas la. Men malerezman, etan done ke pa gen, mwen oze di li, pa gen Leta, donk se sa k fè, avan menm ke yo te demare pwojè a, yo pa t panse a kòman y ap fè pou yo pwoteje vèsan yo avan ke yo te kòmanse touche yo. Vwala ke yo fin touche yo, yo frajilize yo, epi Leta ki te gen responsablite konstwi lak la, li disparèt. E ou kite yon pakèt peyizan ki san konesans teknik ki ta sipoze fè travay sa a, yo pa la pou yo fè l. E apre 15 an, sitwayen nan zòn nan, e mwen menm mwen se youn ladan yo, nou jije nou pa ka kite resous ke lak la reprezante a gaspiye oubyen pèdi. E swit a yon vizit ke yon gwoup 5 nan nou te fè kote nou swiv e ravin nan soti la a rive Basen Ble Lavanno, lè nou gade nou vin reyalize ke pi gwo sous alimantasyon e kaskad Basen Ble a se lak sa a. Donk retounen nou retounen, nou fè dè envestigasyon oprè de popilasyon an, nou gade enpòtans lak la genyen pou nou avèk enpòtans ke l genyen pou sit touristik ki se Basen Ble Lavanno a, e nou deside nou dwe fè tout sa n kapab, tout sa k nan pouvwa nou pou nou pwoteje non sèlman lak sa a, non sèlman anviwònman bò isit la, men espesyalman Basen Ble. Paske anpil moun ki desann Basen Ble al vizite Basen Ble, yo kontante yo gade bèl kaskad dlo k ap sot anlè, sot tonbe, men poko janm gen yon moun ki pale de ki kote dlo sa a soti egzakteman. Kòman dlo sa a fè rive la a? Donk, nou menm bò isit la nan KAMEYAK, nou bay tèt nou responsabilite sitwayèn sa a pou nou konstwi lak sa a epi kreye pwoteksyon ki nesesè la pou kaskad Basen Ble a kapab vin pi bèl e pou kapab gen pi plis dlo ki alimante li, e sa ap bay plis kè kontan. Depatman an an gwo ap benefisye de li, peyi a ap benefisye de li, e lasosyete an jeneral ap benefisye de li. Konbit la, se mete tout sa ke nou ki genyen ansanm pou rezoud pwoblèm. Depi nan analiz pwoblèm nan, depi nan idantifikasyon pwoblèm nan, kominote a deja enplike e prèske nou travay 2 fwa pa semèn, jedi avèk dimanch, e nou konn travay avèk 50, 70 konbitè, konbitèz, ki se moun manm kominote an, ki wè nesesite ke la se pou nou, lak la se pou nou, se yon patrimwàn kominotè, se ansanm vrèman pou ke nou mete men, pou ke nou rezoud pwoblèm nan. Chak jou l plis ke yon randevou nan 2 jou sa yo, depi l fè 8 è, 9 è, pou w ap gade nan tout rankwen, ou wè timoun ap vini, granmoun ap vini, fanm ap vini, jèn ap vini. Sa vle di se tout enèji yo, se tout fòs yo ki makonnen ansanm pou ke reyalizasyon yo rive fèt nan nivo ke yo ye a. Mobilizasyon te dwe fèt, li pa pran nou plis ke 3 jou pou yo te rasanble kantite moun ke nou te bezwen an, e mwen menm pou kont mwen m pa t kwè l te posib. M te panse nou te ka gen yon 6, 7 moun ki reponn a envitasyon an, Premyè jounen an li fèt avèk apeprè 50 moun. Epi apre sa nou tonbe 60, 70, 80, dèfwa pi plis. Donk, ou kapab vin la jodi a, ou gade, a nan lè sa ou gade ou wè gen yon trantèn moun la. Men sè si ke gen 30 ki vini paske se nan espri konbit ke li ye. Moun nan vini, si se inèdtan l ka bay, li bay inèdtan, l fè yon ak de prezans epi l ale. Li pa moun ki fòse m vin fè sa m vin fè a. Ke m vin fè l a volonte m e m kontan fè l tou. Se yon travay k ap toujou kontinye. Paske depi nou mete tèt ansanm e kominote nou mete tèt nou ansanm, nou fè yon sèl, epi youn pa egoyis ansanm avèk lòt, nou tout met tèt nou ansanm, n ap reyalize sa nou gen bezwen an. Paske nou ta renmen, nan jan nou ta renmen lak la ye a, paske lak la anmizi dlo a lapli tonbe, dlo a sot anlè l desann, li konble lak la, men sa ke n ap fè pou li jounen jodi a, li p ap konble l, mwa tè ki kòmanse la varas ki pot desann yo, y ap rete nan mwatye wot. Lè pwojè a fini, dans un premier temps, sediman p ap kontinye rantre nan lak la, neyanmwen ke nou trete tout vèsan, 5 vèsan ke nou di yo, sediman yo ap rete devan sèy ki fèt yo, dlo ap enfiltre plis nan sòl lan, e kouvèti vejetal lan ap ogmante, n ap vin gen yon divèsite biyolojik ki plis rich, kalite, kantite dlo k ap antre nan lak la, l ap satisfezan, dlo ap disponib pou peyizan yo vrèman kontinye fè ti jaden, epi pwodiksyon pwason an pral ogmante, e avèk ekonomi lokal la pral plis bouste avèk kreyasyon anplwa, si n ka di l konsa.